Pas si de cimetière, pas de prison. Donc les pas si de cimetière, minutes c'est pas de prison. Grand message que vous voyez ça veut dire pas ni côté tué, ni côté arrêté gang. Parce que souvent quand es tiré ou bien arrêté gang au moins tu as montré qui c'est toi. Mettez au après. Gagnant tout les jours pas brin dans prison. C'est fait sang pour faire. Il même clair oui parce que si gang n'a qu'à la prison les tout les jours pas brin dans prison c'est fait sang pour faire en tant que l'État. la polis pou kont li pa kapab. E la polis montre an menj okasyon ke li pa kapab. Si nou atan ke la polis sempral eradiki, mwen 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 franse, kom si, e deshuke gang, demant li, gang nan sa vyen, ou di nan, nan si rivyen, mban se, nap tanan pil tan. petèp si pou l ka fè dan toujou, nou pa wè sa fèt. Si se jan mwen la polis la yè la, an polis ki mwen de vètin, ki pou kou fèt jusqu'a prezant, an polis ki mwen de renforsè, ki pou kou fèt asè jusqu'a prezant, mm. e an polis ki te deja pat preparè pou l temenè operasyon sa ou. Okay. Mwen te kouyran, mwen toujou pansè ki le jou nan bezwen de chouke gang, se la ou mè ya nan preforsè. E ou na pou e diferans la. Mwen toujou di, boy, se ya pwetet ki yo apil nan moun kap suivi ou pasanji sa. La polis al fe operasyon. Wilka fe operasyon ki reyusin non anjounen, men koun ya pou l konsolide espas sa, li komplike. E se sak rive la nan ti rivyen, e sak joun se sak ap rive, an ban l ot kote. Nan soli nan no moun yo di, ket, pouke sa la polis te la al pala anko? Men, le se normal. La polis sa kamen operasyon ki fini avek suksen, men koun ya pou l rete ya, Sa mande yon gwe fò logistik pou la polis la ki deja pat prepare pou sa. Ou ka wè sèk blende nan zon, ou ka wè sèk blende nan zon. Men se pa gade blende yo selman. Fò gade ki jan yon aprovizyon de blende sa yo paske moun kan nan blende yo fò yo manje, fò yo bwe. Fò yo, fò yo risetet yo toui. Ou, foy ou pa bli yon nan zon sa yo, pa gen yon komisariya, pa gen baz. Baz la se blende yo, baz la yon. Eh? E neg la pa gen wakite blende ya nipot ki jan, fò yo vijila. Parce que nous n'avez pas quitté le diagon, on a quitté les avec un coup de balle. Parce que Bandi, eux même il est déjà dans le territoire. Il est contre le territoire parce qu'il est dans cette zone. Il sont tellement bien positionné, ou même plus, plus doué vigilant que Bandi. Exactement. Donc, ça veut dire, ce n'est pas facile pour la police, rester campé en série de, côté de, de faire une opération parce que la police n'est pas préparée pour ça. Ce n'est pas formée pour ça. Men wapwe, e, se nou son jè eksperyans, apre a riel finali, bon, le omete a riel diyo, napwen lame a deploye nan zon a aroport, tou rete. Estè la, mè da iti ki te pren kontrol a aroport ou sen l'ouverture? Exactement, li pren kontrol airport, la, la, yes et, apwe, jimaï, a aroport, la, tou rete la, e napwen jimay. E maki, maki lè anseman avon tou, bien ke se men manigèt negyo, parce ke, tande bien, mm -hmm. la mè da iti, fin déployé, gang au thévin tiré sous les portes, ils ont annoncé que c'est espace que est gagné au passé pour tirer sous les portes là, uh -huh. Kenya pralé uh -huh. et non seulement tou, se ça uh -huh. e tout, c'est l'armée d'Haïti campé qui contrôle l'espace là, et gang au pas de cas attaquer, parce que toutes les, ils ont fait annoncer Kenya viendra espace là, ils ont fait une attaque sous base la police là, la. c'est uh -huh. l'armée déployée. epi la me prekontrol espas la, epi avyon komanse debake, ansan mm -hmm. ma fek materyel. Oui. Me ou kapab suiv, a koz la me kampe l fek travay sa, se nan mem epok sa, ou pral joen, otorite Ameriken yo pral djou kon sa, mm -hmm. la me da iti, patati patata, yo ap bayo zam, me zam yo ap bayo, a se pa zam kom si ki ka toutou ye bandiya dan li medya. Mm hmm? Hmm? avait dit, bandi a mis ensemble avec gros am l'a, la tirer sous militaire, mais quand militaire les âmes militaires ont tiré, bandi bandit sont tombé, elle fait le sou. après ça, il prend le y aller. Quoi c'est causé Et puis, grand étonnement, c'est là que secrétaire d'État américain sortit dans le pays d'Haïti. Et puis, il prend le fort qu'on est que ke. Kenya a tellement a bien frapper, il reprend le contrôle, à l'aéroport, tout c'est l'ouverture. Et tandis que... Le hmm. aywa pa tout se l'ouverture, te vin gen sekirite gang pat ka debake tire, ken ya pot kon men debake, sete la me. E mal gro wèl di sa, pa gen pias moun ki ka di e eh, e, eh, sekreter wap bayman tiwi, se pa sa nou te fet, sete la me. Tout sa, pou ki sa, paske se ou kap decide, men kap deside, paske ou pa gen chef me. Nan sens si m di pou ki sa ou te chwazi ramo, paske kon men, si mi se fet tout an sa soti, ki te peyi da iti, depi sou prezident jovenel, yo asasine jovenel, go lot chef polis ki vini, ki fe environ 3 an, e pou mè mou retounè. Ponan kon te yo zétazuni, ou tap suiv, ou te wè kom an situasyon, en, eske se selman ou di bambre job lam fini, ou, ou te goun plan. Pase kame m akus, jan nou di la polis la, si la polis pat la, bagay la te kapi mal toujou. Bien sûr. Eh bien, si mse chef polis, m yo te revoke m pou e kompetan, m retoune goun paket moun m konen k pa moun an la polis la. Makus, m pa pchouazi vin pran pos la epi pou m la tankon pou petrel, non? Pou m la pou la, men sepan ek serye kapre g letan diske m konen ki kantite m ouve gren gigel. M sou pa moun tou, m pa moun moun, non? M pa moun moun! M ta le pou e kompetan. Si m re toune omwe, oh, fò m fè sentim. Mm -hmm. M pa ka toune pou m ap vinpleye pou m di la polis pa ge materyel, la polis man ke efektif. Fò m te kon sa we. Sa e mechans, sa e kriminal ou kriminal. Se re m ou reme sa tou. Mem jan pou gari koni tou. Mem jan pou se pete a. Si nou tout pati politik sa ou met ansam, nou montè konsey, konsey presidansyel. Si nou pral chachon premier-ministre, An tanke moun kap vive nan peyi a ki kone sityasyon, ki kone le gang vivansam, la pli pa nan ansyen responsab pati politik sa yo, finanse gang. La pli pa nan bos ki kapede do pati politik sa yo, finanse vivansam. Nou kon sa yo genanmen yo. Si nan lè chwazi premier minist sa, se paske nou kone, li kabay rezilta. Se paske nou kone lgon plan. Si gang yon kon yè chouè, se pa fosèman li menm non ki yè chouè. Sepe te a e chouet ou nan garikoni. Mwen se sak fe nan jou pasi om de eksplike. Retire garikoni, meton lot premier minis, voye tout minis sa yo ki la ale, bi nan sama ave kon lot ekip pou nou meten nan tout minis ta yo. L'esensyal kesyon mwen men m apose, se pou ki rezil da? Se bon, ki plan gen? An menm tan, ifou kon sou permette mwen, en mousyon, ou boze kesyon sa, mwen basel gen an pil sens. Men, e, tout an pou kon mette moun nan pou laji, ou pou, pou kon ka, ka atan nou an repons. Pase se lèl finaji, se lèl koman se pose aksyon, lèl sa w kapab evalue e, e konsekans aksyon liyo. Men, yon nan rezon ki fè ke goun bon kritik sou gari koni. Mwen de toujoun gen de rezerv, pou m kouyran, toujoun panse ke goun seri de problem pou abode yo, fò moun nan gen kompetans. E kompetans lan, pa sonman konesans de teryen en term teorino, ou kon konesans pratik de teryen, ou kon eksperyans sou teryen, ou e yon nan problem ki pose avek dirijan yo pa rapor a sityasyon ensekurite ya, se poske gen pil nan negyo ki pa konek sa ka pasa a te avri. Negyo soti Miami, apre lontan yo pa vizite Haiti, negyo soti Jamaik, apre lontan yap travay pou internasyonal, ga yi koni par ekzamp, depi 2012, je kwa, do 12 an de yo, li pa janm met pi an Haiti, li pa konen sa kapase ate ya. Li tout sepleman kapap chita sou an diskou ki di ke gede neg, ki finanse gang, gede neg tap kontro le gang, men pa konen nan ke nivou ke gang yo otonom, jo di ya la, gang yo pa bezwen oken neg politik pou yo aji,

Yo gen, bon, je ne connais si yo y en letou, ben, dou, paske, kouti, a accès avec un lait tout, mais il probable tout, parce que l'État pas même contrôlé. Donc, si on tient un avion descendant avec ZAM, nous va connaissons Nous va connaissons Donc, ça veut dire que nous avons accès avec la mafia qui permet de provisionner. Qui vient faire que je dis, il n'y pas besoin d'être politique pour agir. Maintenant, il y a un problème qui vient avec Gary. Songez sur ta petite. Dernier, nous avons sommes pas des président de Colombia qui pas où Sam, pas de Grenade ». Il oui. parle de et puis gon seul pays qui monte des têtes l'île il Haiti on a donc ça veut dire jodi a la gang qui a assez de force même si en pile là il fait manipulation monté sur réseau il a fait live lives. nan met d'âme négro connaît que c'est pas tout que qu'il a posé c'est politique qui qu'il dit opposé bon yon si au flé au cas des choses que politique Sine gyo vle? Se yon nan pi gwo yeah. problem angan sa ma ve yo. Pase yeah. sou ti wap batay, wap mande pou pep rejwen nou. Pep rejwen nou nan ki sana. Mbule ka e li anka? Nan krasi sal posede? Mm -hmm. Eske se soli nok bozam? Eske se moun soli nok baoul nou? Sou di kon sa wap fe revolisyon, wap batay kont politisyen kont moun kite bozam wap dise l'Etat? Nou kon kote politisyen yo e. Nou palan sa ma vek yo nan telefon. Nou gen adres yo. Atake yo. Men moun mwen kap kouri, moun kap kite ki lakay yo, map gade yon tigre moun bakone souwe imaj sa, yon ouais. korido, men mwache tigre moun nan baka mwache. Bal mm -hmm. ap chante, eske se li menm ki bayizam nou? Exact. Eske se li ki bay, bay bal nou? Sa ezak teorisy yo, e, e moun tigre moun, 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 moun? moun nan, imaj hmm? tigre moun nan frapan, li zoun paket bagay, ki sa tigre moun nan gen aneg yo?

Bandzina patap non salman kinna pou an moun, epi lap torturil. Lage Gresbalen sou li, Rachel, Koupel. Mm. Le, le, le bandzina pou an moun, li pa wèl koum an moun. Li wèl koum an objen, li wèl koum an bet, e gade trèkman kèl bay moun nan, nap koumpran ki jen lwè moun nan. Lèk sa vèzi, nou mèm nou, nou, nou pranpoz, okay, nou nan lèv avèk yo, nou alèz avèk yo, nou pensè kè yo kapap fè sèsi, e pa vrè.

M konè kè. Nèk sa ou pa. Tout gang pa mèm. M konè sa. M ka fè dekantasyon sa. M konè babè kè pa mèm jan a izo. M pa ka di babè kè mèm jan avèk si la pli. M pa ka di babè kè mèm jan avèk vite lòm. Mè babè kè yon se li mèlanjè avèk nèk yo. E kom logikman. Son frekantè. Se louye. Donk babè kè yon se mèm avèk yo. Me, m konè an pil nan nou la. kon anpil nan nou la, si yo mette barbecue kampi de yon, yo mette izo kampi de yon, yo biyo disi, se yon ki pou rete, mweske gen rezultat vot la. Mw konen kyes kapri de kampi. Mwen gen, san pa alen gen, mwen gen si apeli minan van. Yabeli minan e, van, sa vle di, tout gang pa gen menm objektif, es menm sou dene gen yo joun. Mwen seman votou, Markus, fon fèd de diferans wè. Si se devon sitwa a yisiye, Kap suiv sityasyon, ou mette de moun sa ou kampe. Gey ou nou ap chwazi. Mgeta wakiyes ou geta wakiyes. An takye sitwayen. Men mette politisyen kampe. Politisyen ki kwa nan bandil pou l rive chev. Y ap nou chwa y ap fev. Sa kap ap rive chwak nan tet. Populasyon. Mwen ansam avèk politisyen. Oui, tout moun se mèm. Tout bandi se bandi. Men se mèm sa avèk ou flamen. Tout dwet se dwet. men tout doit pa men... Pa gen menm lon gen. Pa gen menm lon gen. Mm. E si gen ge ekrive an, swap touche on mu, par exemple, gon go doit ka pri 20-20. Exactement. Donk sa vezi, pomse likpi long, pomse likpi dan 2-20, la pri 20-20. Donk, oui evidemment, tout gang se gang. E, bab, yon nan rezo fe babekyo oblije an dosi pou tout negyo, se poske deja se li menm ki chef yo ojodi ya. Donk, tout sa negyo fe, tout sa ti solda fe, mi se oblije an dosi yo. Klee. Klee. Jodi a, pa ke map dedwa yon, l'oblije yon dosi yon. Sa yon fè ke jodi a, zafè gang nan pi kompleks ke sa. E, sin tap dormi, nap revè, nou met leve, epi al redormi anko, negyo pap wè met zam. Kè lè? Negyo pap wè met zam, se lè tak pou al pran zam nan anmen negyo, pou al pran exactly. teritwa anmen negyo. Donk, sa vè zi, problem nan plus teknik jodi a la, ke politik. E le fè ke problem nan plus teknik jodi a la, ou besoin et ça fait me dé dernièrement de conseil national de sécurité ya, qui était mm. en permanence qui réfléchir sur qui gens qui plan qui stratégie il a pu utiliser pour y aller mm. récupérer territoire. Je dis mm. c'est pas sur le bataille contre gang seulement, l'est global. Oui, récupéré mm. récupérer territoire pour permettre que Mounio yo à la caillou. Mm. Bien mm. bataille contre gang, mm. lié réorganiser espace, lié présence militaire présence la police dans tout espace ça pour désordre ça pour fréquence ça pas jamais fait encore mais ça veut dire son ça mandait que faut claimer à camper même très clair sur ça ça mandait que faut la police elle-même il a les moyens effectif il matériel je dis à Foucault, je connais grand pile monde qui n'a pas d'accord avec eux m'a dis parce que c'est son réalité la police ça pour que gens matériel là pour bataille contre gang ou moi, pour la politique matérielle. Il y a des ont tout matériel dans le pays où la police a posé une chambre de capacité. Non, mais c'est très sérieux parce que... Regardez qui gens ça fait de l'autre côté. Non. Marcus, question sécurité, on ne parle pas de la source matérielle. C'est on effet, c'est à moi même de chercher. Parce qu'il y en a ce matériel dans le pays des États-Unis. La police pas de résultat. La police a besoin de matériel, mais la police a plus besoin d'un corps militaire. Ça fait un peu ça c'est parce que... E mbo ko jen mwen kote, yon gen la polis de lèr. Tave zi, polisèr pasan lèr ap batay kon gang. Se lèr mwen de lèr yon pale. Exactly, moun ami. Mbo ko jen mwen kote, e se la itim nan de, e la marina itien, se la polis. Ki, ki tem don blot bagay? Ki tem don bagay? Ou a kesyon gang yon, nou di kon sa, nou di kon sa, ki pap depose zam nan? Mwen men, l'Etat, jen kon so dil, kesyon mm. servis renseignyman, mwen mwen gang nan ka remet zam nan? Gon fason ka fè gang nan remèd zanmou. Mè, kesyon mè mè m ap pose tèt mwen. Pou sa m wak pase nan peyi d'Haïti, se vre ke lot prezidant te pase, m pat vreman gen gwo kone sas pou m de kompran. Mè mm -hmm. pou sa m wak pase devan jèm nan peryot Jovenel Moïse, moun ki nan tèt peyi amaküs, avek le gang ki nan kat se popile, m pa jèm sispan pose kesyon. Pou gang nan remèd zanm, se ki es la pote l'bay? Non, mais on fait un petit point sur ça tout à l'heure et raviver l'entène. Donc, moi, je pense que matériel-là est extrêmement important, mais faut que la police prépare tout Parce que quand tu toujours un matériel-là, tu pas Voilà. Ou quand tu as toujours un matériel-là, tu pas lui. Ça veut dire, comment on peut utiliser le matériel-là, plus important que le matériel-là. Eux, deuxième tout marcus, ou cas tu tout matériel-là, ne peut pas à mener l'opération. Men, e men, sa vezi pou koni teryen? E klas politik. E pa men teryen pou koni. E klas politik lak nan gang nan. Pase non, koni pou bagay. E Sou peyi a ge sekurite. Fok ou politik sekurite. Fok moun ki nan tet peyi a, li men tou vle la apel, vle la stabilite. Mwen si li men li nan ti gang ni. Non men, tande. E men se sa fami de di danye man? La bou ya touni, ou makis. En sekurite ya, li gwen aspe justice ki important la den. exactement ça veut dire pendant même une bataille souterraine fort Marie Muntu ça veut dire aspect mm -hmm. ça n'a pas été bien développé l'autre l'autre fois mais qui tenait un aspect souterrain hein? <laughs> parce que la police a besoin de plus matériel parce que je disais là au pas qu'à jouer bataille contre la gang ou pas aucun support aérien ça veut dire pas aucun côté guerre qu'après contre gang pas même pas même de contre deux trois avions en l'air ça capte contrôler tête la police là même parce que pas aucun côté Gon deployman milite kap fèt nan yon espasyon, nan yon zon, pou ou mwen pa genyen an lè ya ki pou baye, ki pou kouvri la polis la. Ou be, ki pou kouvri milite ya. Wè la polis la mwen dete de sap kofon ni an milite, e paske m konen se travay milite lta lwe yi, an prinsip. D'ako. E se yon nan problem, fò moun nou sonje sa, se yon nan problem ki genyen la avèk fòs multinasional la, goun se yon de peyi, par exemple, e mwen kwen se yon Burundji, ki pa kò vle deploy e soldal, paske l di l pa kò pren an fòs multinasional. Pousey de policye kap dirije l... alo ke ap pale don fos militer multinasyonal. Pou yo menm tout fos multinasyonal. Ebe mwen fos militer apen, it a soubozon fos militer. Ok. Si mm -hmm. se la polis, it a soubozon misyon sivil. De policye sivil ki akopanyen la polis nan kesyon intelijans, nan kesyon intervensyon tou evidaman, nan kesyon formasyon. Mwen. Mm -hmm. Soit parler de en force de maintien de la paix ou en force multinationale d'appui à la sécurité, puisque là il n'y a pas de question de sécurité interne. Mm -hmm. Différent de sécurité publique avec ordre public. Et mm -hmm. c'est ça que nous avons confondu. <coughs> la police est là pour l'ordre public, pour la sécurité publique. Vous comprenez? Mais la police n'est pas là pour la sécurité interne ni externe. Donc ça veut dire que la police n'est pas préparée pour ça. Mm -hmm. Et ça fait la police n'est pas garantie garantit l'ordre public. Parce que l'armée que a un travail fait avant. Exactement. Après, la police a lui-même garantit mm -hmm. D'accord. Donc ça veut dire que jodi ala tout tout cela dit jodi ala m'pensais faut gagner plus moyen mais en même temps faut gagner plus faut gagner plan ouais plan l'important important et pas connait yo gagner plan yo mettait chef yo en pressé c'est quoi y a pour reler ramo là on dit qu'j'ai donné un pap toro bonno parce que j'ai donné un nous capable gagner contrôle li trop et reler ramo pour moi pour job là gar mon lui même pas je connais ta pas jeune job là et puis il vient sans plan reler gaïe connait pour moi le premier ministre gaïe connait même pas même sur ça d'ailleurs le Hmm. c'est c'est force, presque forcé hmm. et puis il venir ne paraît pas même grand plan et les gars connia connia la n'a pas chercher résultat là même là le faut comment veut dire ça une première disque ou gars fait elle paraît ces négociations seulement des gangs yo mon ne pas rendre compte de ça non une première disque ou gars fait c'est mandé le mandé gangs déposer les armes reconnaître l'autorité de l'état et mes négociations mandé la vie après n'a pas parlé ça ne va après Ok, soumande nègyo, déposez les armes, mm -hmm. reconnaître l'autorité de l'État. Après, n'a ap discuter, ap discuté. N'a pas discuté de qui ça? Marcus, qui t'aime de bagay? Gon pour ce toucher là qui est extrêmement important. Nous conscients, la police, mais ce matériel. Mais ma ma voix. tout ça, c'est prétexte pour faire temps passer. Parce que avant la police, t'es chasse, c'était qui ça? La police, pas gécha, la police, pas gécha, la police, pas c'était ça. Kou nyala sa yon dou. Nou bezwen helikopter, nou bezwen helikopter. Se pou kou chan problem nan sa. Parce map don bagay. Si nan epok nou te senti la polis bezwen chan pou l menen operasyon, ou an so dil dalè a, fò la justice implike tout. Parce gen ki yo fasyon, yo pa pre okin formasyon. Yo pa, pa, pa passe nan akademi. Ou an samdou la, si jounen jodi an vin gede policye, yo gede moun ki ap vin antrene yo, bon. C'est pendant les derniers temps parce que l'a passé de façon à ne pas déployer comme ça. comme ça. Mais nous avons sorti nos étapes pour que ces de demander pour nous résoudre le problème. Nous jouons un chat. Pendant que nous jouons un chat, une série de nègres sont supposés arrêtés. qui nègres viennent ensemble avec Zam, qui nègres viennent ensemble avec Bal pour gagner. Parce que nous, conscients, gagner n'a pas déplacé. Ils étaient dans l'espace par là. Depuis là, nous connaissons Iso a fait la pliée les boutons qui côté toujours d'oulier Et bien dans le village de Dieu. Mm -hmm. Eske nou tade izote prou batol Ta le Etasuni la lache non? te zam nan Eske nou tade elte prou batol Li ta le Etasuni ou mwenon lot peyi La lache non? te bal nan Eske nou tade elte prou machini li travesse la sou foncien An republik dominiken la lache la, te zamak bal nan Ebyen eh gede moun Ki bine plase Pou pemet li jwen zam Pou pemet li jwen bal Sete cha, cha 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 ki pat geye Nou achete cha Avan la polis pat geye cha Nou achete cha pou la polis bon travail qui est pas fait, bon monde qui alimenté gang nan qu'elle nous pas arrêté. Jounet j'vais dire c'est hélicoptère nous besoin, après hélicoptère qu'on ça nous bral besoin, mm. nous bral besoin avion chasse, nous bral besoin comment ça qui tire un mm, bombe mm, yo une boussole génoie ça fait boum. Mais gon problème c'est que moun qui a alimenté gang nan. si les États-Unis coupent le et et nan financent gang et tel nan fin arrêtez yo. Exactement. Et soit Si Jean Rebelle dans le ki se pot pawal CNDDR pou kesyon demantelman. Li dzuge ozvan mi kap van zam, ban ou lis la, arete moun kap van zamak bal, pase gang nan, debou pran bal, debil pa ka joun bal, sa zam nan itili. Debou blok e fonciye, zamak zam bal pa ka pase pou renfonse, ki sa lap ka fe? Me napman de cha, napman de helikopter, napman de a goch, napman de a doat, epi espas pou zamak bal rentrevin joun gang nan, li toujou libe,

est-ce qu'on peut aller dans la machine ou qu'on peut saisir dans la machine au conseil présidentiel? est-ce qu'on peut faire machine au conseil présidentiel pour prendre gang nan no? e ap sa, note, pre la et puis, il y a fait, après ça, il y a sauté une note, il y a position position au peut donner au conseil présidentiel là, même j'en somme avec dossier et, et BNCA là. Donc, acheter matériel, c'est bien, d'accord. renforcer la capacité de la police, c'est bien. Mais c'est mon le monde qui Parce que, sécurité à la politique d'abord. Et, Jovenel Moïse m rapel lèm li te dil sa. Pa gò ken peyi ki kapab avanse san stabilite politik. Mm -hmm. Eme, si stabilite politik la pa respekte, si gen majorite moun nan klas politik la, se nan insekiritè a yo fepli, se nan gang nan yo gen avantaj, bon, achete materyel pou la polis, a ki sa sapra le sevi? E sakpe mm -hmm. m di, gang nan ou di l remèd zan, se ki moun li bra l remèd zan nan? Ya. Yeah. Eh, mwen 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 mta reme gang nan reme dzamwe. Mwen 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 mta reme wè tout gang nan peyi d'Aiti. Mwen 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 mpa mpa dikap fèt nou ma kis. Mwen imagine nou. Mwen bon mwen mwen mta tout gang nan peyi d'Aiti. Debake nan DCPJ yo di. Mare mDCPJ mdepose zam. Koun ya fè peyi a mache. Fok gen eleksyon ki fèt. Fok gen a goch ki fèt. Fok moun kapab si ki lese. Koun yo tabral wè batay nan peyi d'Aiti. Pase tèt politisyen tab chò. Yo pati jom gen plan vre. et eh, clés d'évangile nou a pas gen plan parce que nan sagela pou voye Ariel en réalité ki pas capable et puis ou di gen conseil présidentiel je dis, a cette toute tout politicien nou honnête c'est toute crème c'est crème pays oui on te di nou nan conseil présidentiel donc imagine on makis sou ta voter moun sa ou au chef est-ce qu'on va tab gen résultat pirede yo kapoko yo kapoko comprendre bagay la mais c'est pour ayon a prend oui al voter ou pour mettre au chef encore Se pa rezultat yo bral bay, non? Pase si nan peryode sa, kote tout moun ap soufri, teritwa pasi sepan pe di, nou pa kamet ansam, se ti koupi a goch, retire sa, mbe zo remaniman, remet sa deyo, son lot ki pou la mi. Chak si mwa nou bral nan kesyon remaniman, e nou fè tan pase. Non, mè mè sa mble diou se ke, mè mko pren aposhoa, aposhoa li plis global, mè malowez mè nou pa gase de mwayen pou nou fè tout an, an mèm tan. Mè sa mble diou se ke, Pour aborder ces problèmes, nan, suivant ça, me connais, ça, me comprends, mm -hmm. obligé de faire le par étapes. Et je dis, la première étape là, qui s'allie, c'est de libérer l'espace. Ok. Parce que, ne serait-ce que pour la police capable d'entrer de dans quelque espace, il faut libérer. Yo. Oui, oui, oui. Yes, nous là. libérer. Mm -hmm. yo. Et je dis, pour libérer l'espace, il mm -hmm. faut une intervention sous gang. Yo, à terre avant. Mm -hmm. Donc, counya, ça qui que pendant que vous des interventions comme ça, mm -hmm. et puis, vous activer volet justice là. Et dans le la justice, il y a des nègres qui sanctionnés, D'accord avec vous. Dans le la justice, il y a qui est important Si vous bataille contre gang, il faut faire prison. Parce que si vous avez arrêté quelque chef, vous allez le mettre. Gardez ça pour contre que la, Avant même que vous commence gang, de la bataille contre gang, il décide de mettre un projet campé sous pied. Il projet d'ailleurs. Il fait une plus grosse prison qu'il y en Amérique et en Latine. Donc, et gardez ça privé. Chaque gang qu'il arrête, il bourre une prison. Ils font prison moderne. Oui, prison que monsieur fait, là, n'est-ce pas aussi, il toute 13 vie, là, sans problème, non sens. Sauf que, vous n'y bien pas de liberté, bon. Il n'y a, a pas de manger, pas de prendre métier, il avez a, a des travaux forcés qui ont fait tout. Il y dit des conseils de construction, c'est ce qu'il faire dans prison. Hein? Ça veut dire que, vous avez fait tout le temps, dans la prison. Donc, je dis à là, je dit ça dernièrement, et c'est très malheureux, Autorité n'a pas même construit ce si cimetière. Ça veut dire... Et comme si on ne pensait pas aujourd'hui, tout est gagné, puis on mettait au cimetière. Donc, pas un cimetière, pas une prison. Donc, les pas un cimetière, pas de prison. Le message que vous voyez, ça veut dire pas ni côté tout est, ni côté arrêté gang. Parce que si on te tiré ou arrête gang, mm -hmm. ou arrêter gang, au moins tu as montré qui côté mettait après. Marcus Antonio. Dans le cimetière. Yeah. Oui. Ou va arrêter, il faut t'amettre au cimetière. Je prison, je suis pénitentiaire, je ne suis pas en Réunoville. Et il y a une action que tu as déposée là-dedans. C'est Gan yo toutou yo pa pral nan prizon, se fè son gen pou fè ya. Yo mèm yo klèwi. Oui? Pwase si gen nan kakran zè prizon, li toutou li pa pral nan prizon, se fè son gen pou fè ya tanke l'Etat. Nou wè ki kantite unitè spesyalize gen nan la polis la. Oui. E preske chak chef polis ki basè, mm -hmm. yo vinò sam avek yo unitè spesyalize. Bon, li pa toujou sa. Men, sa arrive, li pa toujou sa. Bon. Nous ne sommes de dire que la dernière unité spécialisée, c'est Itag. Oui, oui, oui là, c est, c est ITAC. mais Itag n'est pas une unité spécialisée en soi. Itag, c'est un... comme si c'était un mélange qui fait. pour répondre à un besoin dans le moment. Donc, quand il un si y a un Itag, qui a une unité spécialisée si une unité anti-gang qui crée dans la police. là, longtemps que anti-gang, c'est dans l'armée militaire. Mais qu'on y a là, pas une unité anti-gang de la police, il une qui mélange avec plusieurs unités. Il y a plusieurs unités que vous prenez en gens. Oui, vous prenez plusieurs pour vous en des formations ajoutées comme si additionnelles pour vous. Et pour vous capable de répondre avec gang. Donc ça veut dire, que vous des gens qui sont là mais qui écoutent et moment. des qui ont moment. Vous voyez des militaires. ke ou konverti an polise ki abay utak nan mouman. Sabe, si utak la repon, justeman e sak pose voblèm nan, nou konsevwa utak la, men nou pat konsevwa an unité anti-gang an von konsevwa utak la. Maman, e problem plan toujou? Sen lambran la von, oui, mou an getan li yon vòm. Sen lambran la von, m'akuse, sepase ke letan zon tan nou vin ansam avèk yon, epi pat vreman gon plan vrej. E nou salman sa tou, moun ki tap fel la, wap pose tetou kesyon, ki sakte nan sevel li nan epok sa, paske nou go paket, nou nan la polis la. Nou paket nou, si, mou, id, mou, sou, atet, mm. etc. Ou pa jantande, yo fin komple, fin komple nan ki sens. Paske chak ekip sa yo forme pou fon bagay, me yo toujou gen menm problem ou makis, problem materyel ou. Mm -hmm. Problem kapasite, wè. Malgre tout baz yo, preske onsel kote nan departement l'O.S. Sa va vle di l'O.S. la gen sekirite pou sa, nan? Se la ki pi pou yagan, wè. Non, men pou l'O.S. la gen sekirite. Men yon nan verite wale bay moun yo. Alo, de jera mou, li aborde dosye yal pa lwen. Jodi a la, la polis a pa ka fe an yin san populasyon. Nan jan la polis la ye la. L'Ouest la, ou pale de l'Ouest, jodi a l'Ouest a ge an viwon 6, 6 milyon a 7 milyon moun ki peutet ap viv la den. E l'Ouest la, li an eta di siyej. Pratikman, poske se gang ki kontrole an bon parti nan ante ak soti. Bon, konpwen lan zon no, yo kontrole ante ak soti no. Konpwen lan zon sud, yo kontrole ante ak soti sud. sa vle zi, ke se orifis d'antre, ke se orifis, kom se pou de sorti, ane gyo kontrolil. Debi nan yo kontrolil, de e, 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 ekstremite sa yo, ane gyo kontrolil, depoteman. E, e lwes, mwen kwen se, pi gwo depoteman, ki genyen apre la tibonit, ane traseyem posisyon, mwen kwen se, le depoteman du sank. Mm -hmm. Malowezman pou nou, nou perdi, bon, nou perdi lwes. Se kon kon tenan lwes, ki pa, ki pa, i pa teri tou a perdi la. E se so wè l'Petit-Vanville liye? Ese la, chèpè. Mwen di skou la ou di fawri ven an Petit-Vanville? Esepèmè. Gwenn mwa ka yon ka pa komprèn, Matyus? Gwenn mwa ka yon ka pa komprèn? Parce, la Republik Dominikèn, gwenn fa son fel, mwen mwen pren mèm exemple sa pou mèk explike yo sa. La Republik Dominikèn ap gade volume a yisye kap vinjwen ni. Mm -hmm. E li pa difícil pou nou fè pitit. Chak jou ka pase na, multiplye nan peyi la, ou mou bon matel pa kon sa ka pase. Ou mou bon matel pa kone, paske, ou mè mou ka pa kone histwa ou, mè l konen, desa li nan san chagre nan isye. Moun ki te batay pou l'independans, bouten sa apre yo te rele, vin bayo koud me kont les Espanyol, yo kone ki sa moun sa yo peze. Gon proverb kreol ki di, tout zo wè nan shime, Son jete gen ches ou li. Mou mm -hmm. ka toujou chifone, menm se reta yi bon toal. Reta yi bon toal chifone, menm el pa pouri, li toujou retyan. E so kompren samdou la. Yon pridan san mak nou. Jouni jodi ya, la moun kafou. Moun kafou fey. Moun mm -hmm. gresye. Mm -hmm. Moun tout an ba la vil. Moun ki ten an zon si te soley, e soli nou et setera. An badel ma, vi na pase motem akus. Nan gang sa yo kap bay problem, yo ge fomi yo kap koukite zon nato. Bakon mm -hmm. sou konpren. To ou ta, pet yo vi la vin rivo mouman, krakel, bouran, samak moun, ou pap ka kontrole. A ah ben se, si sa konpren. Le, le gang na panvay, le yo ap komanse bay problem nan yo pap pokouran. Le yo prempet syon vil nan me yo ka panse yo gen kontwa le sityasyon an. Yo pa pokouran. Paske tout an ton pa kreye mwanyen pou moun ki nan katse popilya alèz la kalise. Montè la montè, la priv. Masekè la bin devan pokouran ta. E pou, pou, pou majoute pou ou se ke yon nan ewe pou otorite yo ak la polis pa fe se panse ke le pou an teritwa perdi se tout teritwa koupè di bavri. Ouè, mwen te ka di delman pa yon teritwa perdi. Men, le fet ke ba delman, moun pa ka de son laden, e moun pa ka ale sou taba. Klee. Moun pa ka ale sou pernie, par exemple. Donk, nan, nan do delman, ou pa ka fe la, ou pa ka ale anba, ou sepleman ka konekte a Petionville, e kom si teritwa perdi, nou monsans. Ou limite. Hmm. E, gang yo pa bejwen pou ke Petionville la pou yo krasi Petionville. Nan. Nan. Se anik pran monte oud frey selman, bay problem nan oud frey, pi yon, kade, moun ki yon le, deja konen ki yon le, apat jan fin se fnet, poske toujou gen men nas ou fos, toujou gen men nas la boule. Eksatèm. E pi, arrive, moun ki kon pet sou an vil bi, yon kan arrive wap desan, e pi se bok aribe yon ourive selman, wap ou aribe desan bi bay. Hmm. Otomatikman sa arrive, li te nan teritwa perdu, yon, Ta men ti, gang ne barbe, jete al sabote tout sa genon zon pou teritwa bin pezi. Demi l kontwa le entri ak sot si ya. De teritwa pezi. Golo, bagay ki ekstremement important. Wè, grangou? Grangou se bagay ki fè moun pe di tèt pyo non ti mouman. Pab liye, goun populasyon ki grangou. Gen mwati ayisek pa ka manje jounen jodi ya. E mwati ayisek sa ki kote ouye. Se nan depi gwo departement pe yaw, mm -hmm. se nan lati bonit, se nan lwes. Oui. E apil moun kou kite vil povensyo paske page manje, page lajan, se vrite ya la yo pa ka plante, yo vwenn moun sote ya, yo vin pote pres, yo vin jeshe la vi. Mm -hmm. Moun yo ap depote, la rebouk dominiken ap pousse ou 10.000 preske chak semen. Apil nan yo se pote pres, yo ap vin, yo vin bouske la vi. Basi yo konen depi yo pato preslan kanmen, ti manifestasyon ap fet, yo ap jen ti kob et se tira. Sa se plis moun grangou ap vin genyek bou yon sel kote. Mwen men makis ge bagay ka, mwen gen, gen defa som kon chita map reflechim di letanel puse, puse, puse ide sayo pou yo pa monte. Paske sakre te pou moun kole dansou moun nan yipiti wè. Oui? Grangou ase pa pale selman wap pale deli non. Ou e gwe gwe tan kon et vivan devon ou, Makis? Tan kon bagay ou ka touche, ou inan la koupot ou brensi? Mpa kone se paske negyo denye yon vit ki blende a nivou 6 ou bien nivou 8 ki fe yo poko sentil. E le populasyon sa dechenen nan men yo. Le ve a komanse pike pou tout bon. Mpa kwe gen vit kapka kenbe yo nou. Mpa kwe gen maschin kapka sekurize yo ka poko kompran sityasyon. Mpam. -hmm. Kite yo kontinye pedi tan toujou. Ele sa, e, mwen gede pansem kon ah. apre Makis, mwen di ke, pi ga ou bon maten mwen mwè machin ap pase, mwen mwen yo pap yo kebe machin ap yo ap rale politisyen, rale polisyen voyate. Pase gregou a, Grego a vivan, wap gade li an fasou. Pase konseri de moun mwap gade nan katsi popi le yo. Konseri de moun mwap gade nan sant moun gang metede yo yo nan le kol Makis. Wap gade moun nan kampe Mem si moun nan gen rad sou li, on dire rad la transparan, wap kontwole tout kolon vertebral moun nan, oui. Wi. Ouwe gen gwa mak e klen an fonten ni, oui. Wi. Ou pa be sou e loup li, ni li net pou el, mem sou avek ouwe gen gwa, oui. Wi. Mou ouwe bagay la difisil pou tout moun. E pi pandan se tan, nek yop pedi tan. Yop jere tet yo. Mou ouwe bagay la difisil, oui. Wi. Gen e panse kabine. Mwen tan zan tan m priye ma kis. Pandan denye tan yo la m tre spirityel fom douz. Non mais... Bon, pas... et, et, ou t'as supposé toujours spirituel. Sincèrement, pendant le dernier temps, très spirituel. Mais, je m'abgade des bagages là-bas. La... Non, les derniers niveaux arrivent pas à caprir encore. Ou c'est action pour le poser, pas gagner au café qui est capable d'éviter ça. Franchement. Sincèrement. Mais, mais, affaire oui? gros, moi, je parle pas. Je ne pas la coupe. Oui. Mm -hmm. et... non, même les Nations unies dit Um, ke genyen pratikman 5 milyon moun ki nan ensekurite alimenter. Donk, se grave. Se, petet ke se paske ngele haitik, fek ke nou pa wet nou tankou, nou se yon an Afrik, ou Kongo kote genger, Soudan kote genger sivil, e Somali kote tout genger sivil, kote gen pil moun kap moun gen. Bon, nou pa gen moun, Si moun zo kote yo kafe gita, mèm jan anseye de l'ot kote, kote fami nap touye moun yo, men jodi ya la, nou gon ban haisyen, nou gon paket haisyen, e se poske nou reme haisyen pare, nou fen bare le oti, gran gout, telman ou gran gout. Ektivman. Poske lor, utande, preske 5 milyon moun anan sekwite alimenter, preske 5 e, milyon pepla. Oui, sa vle zi ki sa, sa vle zi ke, si moun nan manje jodi ya, si moun nan manje jodi ya, La réfléchit jusqu'à demain qui côté le bras de manger pour le manger encore Donc ça veut dire que c'est un cas qui existait, je ne pas dire vivre, qui existait pour le chercher, manger, pour le manger. Donc il existait uniquement pour le chercher, manger, pour le manger, parce que la base, c'est manger. Et dès qu'on il n'y a pas qu'à à à quelqu'un, l'autre bagage. Et pour ne pas manger. Et ma pas besoin Et ma Logon seri de dirijan se sou gran goup pepla yo fe, fe kapital yo. E pou di kon sa, ou prale chèche investise, pou vin investi ki kote, kote gen kakou ha? Kote yo pral kapab? Makis, wana peyi da iti, avan ou di ou prale chèche investise, moun ki gen mili yak pou vin investi nan peyi sa, go kren problem pou bo rezou dwi? En tout cas, nous, avons dit il faut comme dire question grand goût à il retirer dans le pays. Ça ne peut pas fin de résoudre ça. Pour ça, parce que même aux États-Unis, on regarde dans la rue, on a des gens qui de la Elles sont comprises. Mais quand même, ils ont planté. Ils n'ont pas qu'à qui fait dans le pays. Ils a voulu être bas de temps en temps. Ils ont perdu l'autre pays. C'est ça qu'ils disent. Il n'y pas de problème. Mais où est la question grand goût Sin pa batay, se la ten ou plante pou n rezout problem gen gousan nan peyi da iti. Pa gen investis se kap vin nan peyi ou la nou. Ki moun ki gen pil l'ajan ki pral oh, debake nan peyi it's epi. Pa ki skan moun te ka kompren pou gen restoran. Sa pa ka fet nan lot peyin. Pou gen restoran, ou gen restoran, de luks. Gro moun ap rentre nan restoran epi gen moun ki chita devan restoran kap mande. Sa pa fe sens nan. Devan market la, wap sot nan market, epi moun ap mande. Sa pa fe biznis nan bel nan. Mwen mwen seke, mwen kote ba fin da kwa, mwen mwen seke, ekonomi ke e, e nou e chwazi antre la don nan. Son ba e tre liberal, tre ouvri. Li mande men pou ke nge investisman ki fet la don, e investisman ka edo kon bat gran gou koman. E defwa, pa defwa, souvan ou gran gou, se pa ke pa gen manjeke disponib, se pa seke ou pa ka achete manje. Ya. Et, ou bien, sou alè ta pa gen ase mwayen pou li menm pèmè kò gen manje anamon. Pòs ke, menm pou lè ta fò pou gen mwayen tou, fò gen investisman. Pòs ke fò gen taks ki pè. Mwen mzou makis. Mwen d'akò. Mwen d'akò. Mwen d'akò, wè. Mwen d'akò. Sò di am d'akò. Mwen d'akò. Mwen kompren sa ke mdi mwen. Non, mwen kompren non an kote. Mwen kompren non an kote. Sa ki pou fèt la dabò, si sa ton nap ton investisyak pou vin, pou vin, bag, kom si bay travay, Fon l'Etat d'abord pren responsabilité pou l'di na planté la te. Parce que c'est ça qui fête Bukina Faso. C'est ça qui fête non pa kèt l'autre pays. Fon goun bagay nan. Parce que pou investisse avini, fon l'gade nan peyi ya kèmèm goun ti bagay. Oui. Si lwa tout moun grangoulap di kèt, kote moun gale antre la, non asosyasyon mal fète, fon loun bagay kèmèm. Parce que fon goun problem ki deja nan nivou, nan echel 1 à 10, yon nan 5 République dominicaine, en pile mouna investi. Mais l'État mettait bon gens, plan campé pour aider paysans, pour planter la terre, pour avancer. Gon niveau. a investissement pour niveau, vo... Mais ça, c'est responsable. Mais l'État, nous, même, Mais ça ne pas faire. Comment est-ce que pour nos pays Un bon exemple. Comment est-ce que pour nos pays Epi kounya la pou kestyon kantin, wap gade menm diri nou pa ka plante nan la timonit, menm moun nan departement nan des ap fe kanal, menm leta ap a rejwen yo. Epi kounya la wap gade se Kanada kap djou, lap finanse, lap bay timon yo manje. Epi sa yo, ki investi se serye ki pral di laket? Pase fò vi ni, le wap vi ni, fò yo deja jwen nou nou nivou pou yo poton bagay ki pi serye. Sinon se edi wap poujou pote. E pa pou se sityasyon ap vin janje. Foye ou jwenn nou nou nivou. Pase, map kle ansan ma vò. O moun bò ou yon bagay ma küs, se apati de sal wò genye. Jan povep kreol la di, kabrit gade jemet karevan lantre. Mm? Si lò an an gran gwo, eske lka pral panse, travay, li pral panse bel bagay pou nou, la preflechi mezi pou lbo manje. Me si lò wè kò wè kapab manje, ese, Ça, oui, dirigean di, les dirigeants haïtiens ont toujours dit, les États-Unis, l'Ukraine, combien de milliards, et puis ils n'ont pas qu'à nos milliards. Quand ils va passer pour passé pour bon, milliards, est-ce qu'on vaut milliards, est-ce qu'on semble à milliards, non Gon un niveau pour mettre tête tout d'abord. Gon mm -hmm. niveau pour nous retirer haïtien dans grand goût, et pour nous faire, ce n'est pas moun monde qui investir de l'autre côté. Je d'accord pour investir, mais au moins, il faut garder l'État qui est en embrasser population pour nous dire... An retire tèt ou nan nivou sa nap mette la de. E lò nan nivou sa wap joun moun kap vini pandon men wap kontinye avanse sa kap vini yo pou yo reflechi pi gran toujou. Men joun e jò di ya, sa ou sel bagay, l'esprit nou rezume. La fin. Nou yi. Men, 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 sa mble, alò, e bak e map kontre diyo, men, goun ba yon yos mble fe, se ke e investisman pa rapor avek chwa kwen fè ekonomi an, pasè nou pa goun ekonomi sosyalist, kom si l'Etat pren tout bay la pou fè pou moun, e nou wè nan ki ekonomi kwen ye, nou fè chwa, bon, e pa nou menm, dirijan nou yous, elit nou yous fè chwa, den, li mandè kwen gen investisman kwen fè, kwen yal la, se nan ki domen nan ap investi, pi plus, se sa ki important, Et nous commandez pour qu'on investisse dans le domaine de l'agriculture. Ça, okay. c'est nécessaire. Parce que l'on investisse dans le domaine de l'agriculture, ou pas seulement investir pour que l'on jouenne manger, ou investir tout pour que l'on jouenne travail dans le domaine dans tout. Effectivement. Parce qu'en même temps, on investisse pour que l'on jouenne manger, en même temps tout, on a beaucoup de paysans qui travaillent, on a beaucoup de jeunes garçons qui sortent dans le milieu rural, pour qu'ils arrêtent leur travail. san ke ou pa oblije kite pou yal ou le moto pou yal von dlo nou poto prens. Mm -hmm. Sa vezi, fwa gade, pluzyon efek ke sa fe lor investi ya. Donk, ou investi nou an domen, justeman, pou jwen rezultat sa ou. Men, investisman tou li goun lot sens tou ki important, se ke lor investi ou atan ke goun balot baye kap potoun ka evin jwen nou, alon ke, se si leta an tenon logik, depanse la ajan pou baye manje, leta gen nou ap pedu la ajan netale, Oui. Parce que il y a une différence entre dépense avec investissement. Là, dépense, on va acheter un bagaille. On a dépensé là, ok. Mais il pas de retour sur l'investissement. Il n'y pas de retour, je m'attends. Je sais, acheter ne vais pas Mais là, mais investi. investir. que l'autre bagaille capot tourner sous moi. Et c'est ça pour nous faire justement, pour investir dans le domaine de l'agriculture. Je d'accord avec vous. Nous ne pouvons pas aller à la, la Tibonite pour ne pa investi pas investir en agriculture. Il pas de département du centre pour ne pas investir dans élevage. Paske plato sentral li gen vokasyon sa menm, tout kote gen plato, li bon posibilite pou fe elevaj ki son on pati nan, se sa ou ele, sektor d'aktivite ekonomik. Nan pwemye sektorya, e sektorya primer ki gen agrikultu, nan dezem sektorya gen sektorya e agro-industri de la transformasyon, ki kon pati toum kapap di, elevaj la den. Uh -huh. Donk sa ve di, chak departement yo, di nou, men ki vokasyon ki ou gen, par exemple, lwes, plis kon vokasyon pou bay servis, Mais il n'y a pas de qui connaît tout. Je dis à fond, dit nom, ça vous faut comprendre. Je dis là, quand vous connaissez des pays. Ils ont plus accentué sur le service, sur le fait que vous avez. ne sont pas au top de l'agriculture. Vous gèrent l'agriculture dans l'autre genre. Vous veillent à ce que vous faites, vous la population jeune mangeait, il n'y peut-être fait fait espace-là, y a fait de l'autre côté, mais son investissement qui fait que manger à vie dans pays. Effectivement. Il y a des pays. Presque 80% de ça qui entre là-bas, il vient de secteur service. On paye tant que Singapour. par exemple, il pays paye seulement gratte et qui joue un oui. gaz là. Est-ce mais... qu'il y a ah, un pays Ben voilà, ça veut dire que <laughs> ça veut dire que ça va dans la réalité pays. Nous même en Haïti. Mm -hmm. Une bénédiction Haïti, c'est que Haïti a bon une possibilité pour, pour, pour tous les trois secteurs ça ont investi là-dedans. Effectivement. Donc ça veut dire que et malheureusement nous pas gay une cap marcher non. Et la là n'a pas bon ouais une décision que tu as toujours prendre des réfléchir sur ça on le avec nos amis avec même plusieurs amis une décision que l'état t'a prendre mais c'est celle de la politique là pour ça oui c'est batt pour gain moins monde qui reste là Tibonite et que ou, ou ou bal vocation agricole là presque net. Mm -hmm. conseil de côté monde rester dans Tibonite. On pas pour qui ça rester non parce que côté été à terre pas gain Québec Non pa kapab. E moun yo fe fasa vek an pil problem ekolojik, naturel, ne poti, la plik tombe, inodasyon, ou bien glisman teren. Sa vezi, zon sa pa fet pou moun rete. E lantibonik an pil zon kon sa. E wapwe gonsen yon problem de, de sante publik ke moun yo fe fasa vek yo, se e zon nan menm ki, ki fet pou moun rete la den. Mm-hmm. Yo gen, si lè tatè lè tal tap fè travèl lè tout bofèl, lè tap wè tirè, lè tap elimi de mè moun seri de komi nwi, wè m di komi nwi, wè tirè moun yola moun parè nwa rete yon seri de kote. La tibonin se yon nan zon, se yon nan kote sa te karive, mè, le fèk ke parè politik pou sa. Bon, oh, moun oblige ret la don. A iti, efektivman, jan di, hein, jan liye ala, li fasilite ou gen yen investi nan sektè arikultura, investi nan sektè agro-industri, transformasyon, Investi tout nan sektor e servis la. E se pou sa pou aprense important. E nou wali, nou bezon telekomunikasyon se pa pou aprense. Nou bezon se yon servis se pa pou aprense yoy. E se la, pi goupolom gou nan vin pose yoy, nou pare pati ba e esayyo en fonksyon de yon politik Mais investissement, j'aime bien dire l'investissement est li important parce que mm -hmm. c'est ça qu'on choisit. C'est style de marché ça un, et l'économie que qu'une choisit, économie de marché, économie qui est en libre. Donc, nous n'avons pas obligé d'investir pour que nous nou faire profit, justement. Parce que dès que nous c'est profit a Et pas un profit, pas un réinvestissement encore. Donc, c'est ça que c'est lié. Quand il est oui, important, mais quand il est dans son budget à part, Kante sin nan ou baye, lè ou konè parè ou kè nan wè tou sou lè imèdiatman, non? Oui, ou pèmèd kè ti moun manje pou yo apren l'ekol. Mè ou pa, e pa kompè si nou dadou goun profi ou matan de lè. E a pati de profi, so pal non sa pal reinvestil non lòt domèn. Sa lè eksemèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèm Ou beze travay tou pou tank ap vinia. Lòk ou pa yi kakou yes. ta Taiwan ki avanse nagri na kil ti. Ou pa tank a jis kontante wap prendi rinan men lese lman. No? <laughs> Pase, maple ansama vò. Nan kesyon plante la te, wap pli jwen moun nan peyi da iti ki ka plante la te ke nan lot domen yo. Pase, vinia ansama vek investise ya. Gen moun kap vini se nan kesyon e mekanik. Sil deside vin mette yon gro-gro biznis kapen nan peyi da iti pou fe moto. Men eske lap jen api le jen ki ge kapasite nan domen sa? Mm -hmm. Ba kwen? No? Men nan kesyon sou demakus, se vre ki api le jen nan peyi da iti. Les les ça qui si. ouais, est le féro, il a même les mâmes, regardez, il y a des dans l'autre pays. C'est des bagages différents Regardez, il y a des ça là pour pas faire ça. pas faire ça. Et c'est ça, nous, là. Mais, dans la question agricole, il y a des gens qui ne plus se Parce que, ma clé ensemble, moi, je suis un proche, moi, qui c'est agronome. Lui-même, l'ail pour le planter de maille, il y le faire. Et puis, il y a des grenouilles. map moutro ke semenk pi gwa gounon baso, ou kal dekol ou gen kone sens pa gen problem. I dim pral planton ma yi, ou men moutzim, nan setay yu jou ma yi ap leve, mou men map moutro depi sou senk jou mfe ma yi aleve. Ou kon sa gamoun na fe? Depi nan as sou el pral dormi ma küs, li chèchon ki vet, li metem mamit ma yi ala dan l met dlo la, dan l metel trampi. Dans demain matin vers 4h, il coulait maïa, il retirait dans de l'eau. Il a fouillé tout maïa, il a planté maïa. Effectivement sous 5 jours maïa a levé. C'est comme ça so, passé. Mm -hmm. Pas oublier, l'elle te mettait le dans de l'eau, maïa est en gonflé. Ouais. Les gonflés, ça veut dire j'aime dans vienne plein le gonflé immédiatement le sel. et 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 la tête, la pousser. li pa pran pil tal pou, e, i gen, i gen agonon nan vre, nan dousi. <laughs> li gen el vre. Pase, li men mis, li ka pa ge formasyon an, men, chak jou ka pase el fe eksperyans lan. Se chak ane la plantel. Yon moun ka plantel jou mou an pou ven sasama vek ou men mkal l'ekol, ou ka ge kone sasama, ou ka et, etudye an, se vre men, li men mi gen plis eksperyans pa so. Li kon fason pou l'plantel jou mou an pou l'byedone. li kon sou ki lin pou l plantel, li kon ki le pou l boule boukan. Me, si moun nage tagi kapasite sa makus, yo se pti formasyon ba li, la pfe mwen veywi, oui? ou dako avem. Mm -hmm. E mi, konya la, si mse dirijan, mpa ka selman alpre diri taiwan, no, me formasyon yo genye, materyal yo genye pou yo plantelate, me, si yo koperasyon sa makyo, si se divesa isye, Dans tous dix départements, on est capable de dire « Je prends 100 personnes chaque année pour me voir dans ce pays-là pour prendre une formation. J'assure que je vais retourner parce que les états-Unis, dit ne vont retourner après ça. Ils pas faire de retourner. Ils ont tout perdu dans la nature. Ils n'ont pas pensé que ça allait devenir. Je vais voir les gens, mais j'assure que je vais retourner dans ce pays-là pour qu'ils viennent dans pays en formation dans tous dix départements. Au cas où je là, c'est très bien pour Kounia. Mais, Fòk ke mwen mèm mè chèche, pran sak bon la kaywa, pou pa selman ap bom poason an, mè pou, pou mwen mèm mge kapasite pou mpeche tout nan lan mè ya, pou mkake mè poason sou pa la ou matè. Fèl mwen tout pète, mba ka manj anko. Mè ou kapab wè, nè gyo telman pa itere syan seman vek patisa. Si pey zan kapel dou li fè kanal, Malgre tout presyo, ouwe l'Etat ici te plis sou kamp e konstruksyon, te plis panche sou bon la Republik Dominik, ken ke peyi da iti. Jiska prez en maki, sepon kwe chanm pote sepon. Yeah. Sa ve di, ouwe ou goun seri de dirijan ki reten seman vek degol la rim nan en yo, kap cheshe etre en jak pou siye la rim nan pou yo. Me se pa kapasite yo pa gen, e moun yo kapab, e mpa kache di yo. Pou retyre peyi da iti nan situasyon sa? Ou pa kapap pase pa la tenon? Pas kon gen plus moun ki gen pou anan nan san sa, wap jwen plus men dev ki kapap edou nan kesyon manje. Et imediatman, nap fe manje. Wap jwen den moun ki soti lot kote gen piti jaspoura tou, karp ap rentre. Par exemple, denye mont ap eksplike, departement Sante-Peya, son departement ka konstuit divers kwo go indistri pou transforme. Men, Me, pou transforme ya. Fogue pou diwa d'abor. Si ou di kon sa, wap vin ansama vek investisek pou vin investisek nan ki domen. Fogue mba gayi. Jounen jodi ya, anpil moun ale la Chine, se paske me devlage kapasite nan diverse branche ki fe yon kapab ale. Mm. Men si tout terete yo te sot, pe yata pov kariman. Fogue mba gayi d'abor nan moun. Fogue mba gayi, fogue mba gayi yon kapab fe. Jodi yon kapab ale japon, se pasko di nan espasa yo fe bon piyes pou masjin, yo ge kapasite nan sasa. Mm -hmm. Fok goma gayo konferme, kon nyalan, rale tout pepe ayisyen, gade yo di ki sa yo kapab fe. Wap lis joun moun ki ka plante la tel, e anpil kap soti la Repub Dominiken kap debake nan peyi da iti. Dans qui ça ou te, c'est dans le planté la terre, yon go expérience déjà, ba yon formation on avance, on retire, on résout problème gangoua d'abord. Et immédiatement, on va du manger, on va de transformer. Exactement, la transformation en vini, et, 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 et deuxième secteur activité lié, Exactement. et c'est manger à pour gagner par exemple, mangua L'eau ou fin fait mangoa, ou café juifel, oui. ou café confitu avec. Oui. ou transformer les produits dérivés. Ou qu'à faire des produits cosmétiques ensemble avec le sable. Mais pour faire des produits cosmétiques, pour faire des confiture, pour faire l'autre produit, il faut que le mango existe. Ça veut dire qu'il faut encadrer celui-là si qui est dans le monde, qui pour fournir le mango. Et puis il faut pas tout pour et, et contrôle et, et, et ce qui est fait. Et dans le contrôle, il y a deux niveaux importants. E kontrol kalite, ki kalite mango kwa ap fè, ki kalite prodjui kwa ap bay, e ki kantite mango tou kwa ap fè. Gen kalite a, gen pro, kantite prodjui a. Donc, fwa gade, fwa osi augmente kantite a, fwa augmente l, si pou amelyore kalite a, fwa amelyore l, men fwa mango a li men li egziste avan, ke ou gade prodjui derive yo. E transformasyon an la pou sa, e debounan deri prodjui kwa ap transforme, ou nan kreye uzin. Donk, ou nan kreye uzin pou transforme prodjui a, e yon nan sektor ki bay plus travay foko. Se sektor sa, lèzèm nan, transformasyon. Mm -hmm. Apre la chine, apre lè transformasyon. Exactement. Owen, nou nou toujou gen de bay ki ap transformé. E nan transformasyon telman gen, gen may nan chèn nan, li ven bon posibite pou bay plus travay mem. E se sak fèk yo diya la, fon fome de zayisyen ki pou travay nan sektor sa. Men bien avan, fon sektor a existé tou. Yo diya sektor sa apreske existé. Lò tante gen asko, Lontan te gen yon seri de lot sektor etakou e kapran kan fe suk kom se ki fon produ derive de kan nan jodi a bagayen e, e, e se lam jou fok gon investisman pou fet la dan Departement du Sant li kapab permette ou fon paket bagay ou kapab plante de boya la e pi se planche li permette ou fewi oui. ou Lontan nan, lite kon e, e permette ke sa van et viv de transformasyon pou fèr kesyon boya Basè ou bezen fon kofraji, se bo a. Ou bezen fon koto, se bo a. Ou bezen, sa vezi, sa ou yo derive de plant lan kou. Alors ke plant lan kou planti a sou permette mwenj e yodo nos sa. So sa kli eksemen important pou nou fe. Men tout sa ou fwa genye an politik ki veni de l'Etat. E fwa l'Etat akler sou sa tou, sa la fe. Jou diya re sa, etou ak moun veni epi ne a just pare te balon job. Men pa te prepare pou sa la fe. Bakon sal vi nou fe. Iba kon bou ki sa. E glan fe vil lap chante, on bo maten nou di elin vle kon prezident. Bon, ki sa nou vel fe? Ne glan li menmou, li tenan zon nan lap wekleren, lap jou domino, on bo maten li enan bolet, epi nou deside nou di elin ap met senate. Ouwi. Pou fin fè ki sa? Pou fin fè ki sa? Sa, pou fin fè ki sa? Ouwi. Ne glan ta priye priye, li tap bay le vajile, pi nou rale lomete. Pou fin fè ki sa? Pou fin fè ki sa? Ou ap suf pou we? Non lot peyo, malgre Jean Michael Jackson te gen pil fanatik, sa pa vle di nou ka vin presidant pou sa, nan? Jamen! Ou vin presidant gon ling? Gon kote pou yo koman san san mavo, baka levon peyo la gen nan moun? Mwen. Mwen peyi ki pli enmi, mwen peyi tan san ton tan de ataka. Sa kon rive, ou kon ko, di sa tou, sa kon rive gen de nek ki nan, ne agera nan mouzik, men toujou ap fe polisik. Oui, nan. Sa kon rive. Mwen baka chedou, mwen baka chedou, kom si debi ala baz wap geta wel. Oui.

tout le monde parle pour te bouger sur le côté. Parce que je ne jamais pas regardez bien, pour déglarer pour ici son sel côté pour le passé, c'est dans l'État. Elle est du vrai. Est-ce que vous êtes Et Je me suis dans les New internationales. Vous a me suis dit, nous sous question. Nouveaux technologie, Tel bagaille qui vient, venu, update qui est dans tel, tel matériel. Mm -hmm. Tout le monde Parce que tout le monde ne peut pas pas sur ce bagage. Est-ce que vous êtes C'est vrai que yeah. c'est politique qui a mené, oui. Mais, chanter à tout, basket à football à comme si chaque ligne, y des gens qui sont des spécialistes là-dedans, qui frappe Et c'est ça qu'il faut voir. grande puissance là makus. Marcus. Il pas seulement yon pour ensemble avec question politique, politiques. L'on regarde Olympique olympique fait, c'est dans tout domaine, yon pays sa à medaille. des médailles. <laughs> culturel tout. Exactement d'accord. du culturel ça, y a, a, a développé tout, parce que peut dominer le monde là avec la culture, yep. on so n'est pas obligé so de tirer coup de zame. Exactement. Il y a des pays qui sont gros pays, c'est un sport au coin lui Oui. Il y a des pays qui construisent ça, sur ça, sur mm. musique, mm. oui bien sûr. Il y a des pays qui construisent ça sur la technologie seulement. Mm. Donc ça veut dire, ou pas obligé de faire une politique la pour être puissant. men fò chò azi so ka bay. Gen de peyi ki pi pwisan se nan se nan domen agrikultu. Fò se gen de peyi la, tokou Vietnam, Laos, Kambodj, peyi sa yo, sak fè o respekte yo, wanske an ban gwo peyi ya bin achte diri nan men wè. Exactement. Vietnam mi. Se so ka fè, fèl biye, fèl pou eksel an prekuba ki la. Fò ki sa apre an kuba? Se paske, sistem sante la, pwisan sante la. Exactement, ça sont mon exemple et nous apprenons encore. Et Cuba, ils ont respecté le jour Vous n'avez ils pas d'accord avec les socialistes castrois, vous ils pas d'accord avec elle, Mais ils n'ont pas respecté Cuba pour sentir la santé de oh. la médecine ah. C'est ça, les Allemands besoin, les Américains besoin, yo, et nous sommes dans ah, covid covid nous nous est ça s'est passé Exactement. Tu me parles tout partout? service mmh. tout partout? Exactement. Est... Ou même ceux qui, qui, son qui, son qui sont utiles, ceux qui sont cafés, qui sont excellents là, de Bacus, ils ont commencé à faire. Si nous devons respecter le pays, il y a deux domaines, nous devons faire chita sur nous. Nous devons battre pour un domaine de musique avec sport et nous devons fait respecter le pays là-dedans. Ça, oui seulement. Et puis, les politiciens ont saisi, ils ne sont pas sur eux. Ils ne sont pas sur eux. Et puis, ils ne plus rien. Membre, un gros chanteur, pas gros mais c'est plus que mon goatlet, oui. D'ailleurs, c'est le monde qui réunit le dans pays. Mais, mais ma ma oui. tout, ma tout, ma tout bagaille tout. C'est ça a eu tel, ma gars, tout. Oui, mais c'est un pays en général, gars. <laughs> Hé, <laughs> eh garçon dernier mot, vous finir qui le dossier, ça a tourné. <laughs> oui, oui, oui. D'ailleurs, vous a édition hein C'est toujours un plaisir pour me lancer avec vous, même Foucault, dans le journal, de la pour nous commenter, pour nous analyser. E nou toujou apken be determinasyon mèm jan pou nou kontinye fè travay la. Donk a lè mè. Pas de problème, merci beaucoup. Merci tout le monde qui t'a suivi édition spéciale. Rendez-vous à cette édition pour une vidéo. Passez bon la journée, bon lundi. Restez ensemble avec bon Dieu qui baille la vie. Nous continuons la bataille, nous continuons le travail pour l'autre Haïti parce que c'est bien nous. Pas de pièces qui viennent changer pour nous. C'est à nous qui pouvons faire chaque que nous voulons. En pile fois Haïti dit, au Haïti, retourner l'appel des Antilles Mais qu'on y a là. ou lvin sa. Se nouk pou travay. Page pias moun kap fel. Mersi Makis, paske ou te mete ou disponib, e mersi tout moun, radevou kase, tale kon sa. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Me, map kito, na bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.